Poukisa m pral ba w manti la menm? Pitit la e pitit mwen, e san m li ye. Menm pa janm wè pitit la? M poko janm wè l. Men m bezwen konn pitit mwen. W ap kontan wè. M vin rive nan moman la m pa ka kite peyi an, m gon pakèt. Ebyen fò w chache wè a jij m nan wi. Paske m p ap rete non, se yon bagay m di m regle la. Pa enkyete w. Pa enkyete w. Ou wè kòb la? E yo bezwen kòb la wi. Kilè w prale? Kilè w prale? Kote w prale a? Monchè wè si m te jwenn li demen m ta prale. Ado ti flannè ou pral gen nan men w. Tu vas bloquer la ville tout entière! Epi aprè sa m pral di w, w ap rann yon sèvis. Wi. Ou konn Djouma e zanmi m li ye? M gentan di l konsa ke ou se yon timoun ki saj, ou dosil anpil, mwen renmen w pou sa. Kounya w pral rann mwen yon sèvis, ou pral. Être sage. Ok. Menm ke m konnen l ap fè m ènmi apre sa, men m oblije. Enben, kounye a gen yon bagay pou fè mwen tou wi. Sa l ye la? Pa mache a rèn sa. Poukisa? Paske li te fè yon moun fou. Moun nan ap chèche l, moun nan vin dwèt li a, l ap chèche l pou l touye l. Sa vle di depi w ansanm avè l, w ap viktim. M te kwè m bagay sa men m pa kwè ladan l non. Ah, bon m di w m kwaze ansanm a misye avèk yon gwo kouto digo nan men l, e sou ravay li ye. Men ok, kòm ou prè pou fè sa m mande w la, mwen menm m oblije fè l. Wi, enben nou renmen. Bon, sa l gen la, sa k ap pase la? Premye fwa w ap gen mennaj? Non. Epi w. Premye fwa m ap gen tip mennaj sa yo. Wi. M fini, m fin di sa m t ap di la. E m di w. Ok, kòm ou di ou prale demen si vle, kòm m jwenn avè w la, m ap gad sa m ka jwenn, omwen. M byen kontan Bondye retire m nan kòlèt jij m sa. Wa chanje sa menm ke m tande yo di bagay la desann. Wa chanje sa, epi wa jere l, tande. Se depi moun nan jwenn. M ap jwenn kòb la, tande. Pa enkyete w, m ap jwenn kòb bay jij m. Pa gen pwoblèm, m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Bon, nan kisa m pran la? Pou ret Gon ti dikton ki di konsa cheri, tout ce qu'on dit doit être prouvé. Sa sa vle di? Sa m pral fè pou ou la? E. E mwen k ap pale avè w e pa mi an. E sa k ap pou ou? Di sa w ap di an vit non, oh oh. Kounye a la, w ban m prèv. Bagay sa e bagay depi 1990. Bay prèv sa, bagay sa pa egziste ankò. Enben, pou mwen menm, m ap fè kwè nan lanmou sa. Oh, fò m ba w prèv pou kwè ladan l? E di m di m renmen w. Vini, nou ansanm, ou oblije gen prèv. E vre, e vre, e vre. Fè ti bo mwen. Sot. Ok, ale, ale, ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale anvan, ale anvan. Ou mèt ale. Vas-y. Ale, ale. Ah, vas-y, ale, ale. Ou mèt ale. Zòn nan pa tèlman bon, ou mèt ale. Ou mèt antre anvan. Silvouplè, please. Bye. Bye. Wè, Djouma, Djouma mele. M pral kase met nan men l. Sou moun nan, e li k fè m pa t ka gen fanm. Kèt bon bagay m te di fanm. Oh oh! Sa va Jiji, eh? E mwen menm. M prale demen si Dye vle. Bon vwayaj. Bon vwayaj? E lajan m sòv la? Gèp te mòde w pa t ka al labank lan. Sa w konnen k pase? Sot nan bank lan. Sa fè w wè peyi a, fòk yo ta resèt li pou yo remanye l ankò. Vòlè friz mwen. Vòlè friz ou? Yo pran kòb la yo pa fè w anyen. Ebyen w konn sa k pase m jwenn ak Jimmy. Jimmy di m li ba w plis ke 10 000 dola pou w voye bay tifi a. Ou kenbe l. Ou mechan. Sè w li ye. Chat pran lang ou. Sè w li ye. Ou k pou ta ba li. Pou lòt la ap ba l kòb la e se ou k te egzile l. Poukisa la? Ou te ka okipe pitit la epi w te okipe l. Pale, di m sa pou m di l. Pike yo 7 fwa. Kote m pran la? JJM? Jiji a chwal mwen an. Ou rizèz! JJM! JJM w ap kite jodi a. Pa manyen tete m. Ou wè m gen nwa w ap manyen tete m. Gad jan JJM mafya. Jimmy m ap lage nan bouda w. Ou fout wè m gen nwa w ap manyen tete m. M ap lage Jimmy nan bouda w. Ou wè gèp te mòde w kounye a e Jimmy k pral mòde w e sa l di m di w. Papa m nan, kounye a la m pral kwaze ak gwo chimen sa ankò. Kote m vin jwenn gwo lanmou sa? Kounye a la m pral pèdi. M gentan al fè. M pral mouri trè jèn wi. M met kò m nan do m pral kay ougan.